Bondye beni nou, Bondye beni nou, gras Bondye ansanm avèk ou. Non mwen se Sè Lala. M salye nou nan non Jezi. Aswè a nou pral li nan Mak 8 vèsè 36. Li di konsa, kisa sa ta va sèvi yon moun pou l genyen lemonn antye epi pou l ta va rive pèdi lavi li? Kisa sa ta va sèvi ou menm ki ap gade videyo sa a pou ta va genyen tout sa ki nan lemonn antye an, epi nan dènye jou an ou rive pèdi lavi w? Kisa tankou vèsè sa vle di la? Tande m byen, pote atansyon ansanm avèk sa ke m pral di yo. Kisa sa ta va sèvi pou wè w ta va gen yon bèl kay, ou chaje machin devan pòt kay ou, tout rad ou, tout soulye w, tout valiz ou, tout chapo w, se valiz gwo non, rad gwo non, soulye gwo non ke w ap mete. Epi pou ta va wè tankou yon jou rive devan mèt ou, pi di deplase devan m pa t janm rekonèt ou. Ou menm ki te konn ap fè bon zèv, e bay gwo ofrann legliz, ou te konn ap travay e legliz, tankou fè sa, fè sa, e ba pòv manje, abiye pòv, epi pou ta va wè w rive tankou devan Bondye, epi di deplase devan m, m pa t janm rekonèt ou. Tande m byen ansanm avèk sa ke m pral di an. Le moman ke w vin pran bagay sa yo, ou ba yo premye plas nan lavi w. Tande m byen. Li pa yon pwoblèm pou gen yon bèl kay, li pa yon pwoblèm pou gen yon bèl machin, espesyalman si w t ale lekòl, w ale lekòl, ou fè prèske 4 an, 2 zan w ap etidye, oswa menm si ke w pa t ale lekòl, petèt se 2 djòb, 3 djòb ou t ap fè yon sèl kou ou antre nan yon ti sòl, kounye a la w sanble kòb ou, w achte kay, w achte ti machin sa ke w ap kouri an, li pa yon pwoblèm. Ou kapab fè tèt ou plèzi pou achte yon bèl bagay. Sèvi Bondye tou pa vle di pou ap mache lèd nan lari an tankou yon ti pòv. Ou sipoze abiye bèl. Si tankou lè w te nan mond lan w te konn abiye bèl, poukisa lè w vin ap sèvi Bondye ou pa ka fè tèt ou bèl tou pou sèvi Bondye? Moun yo pran mo pòv lan tankou yo mal konprann li. Gen pou m fè yon lòt videyo sou sa. Ou kapab fè tèt ou bèl. Ou kapab fè tèt ou kado yon bèl machin, yon bèl kay. Men se lè ke w vin pran bagay sa yo ba yo premye priyorite nan lavi w. Se yo menm ki gen premye plas lan. Ou vin santi si w pa genyen bagay sa yo, ou p ap ka viv san yo menm. Moman ke w wè vwazen an, oswa moun sa ke w swiv sou rezo sosyo, fè yon bagay kounye a w vin wè ou menm ou poko ka fè l tou, kounye a w vin ale arive fè yon seri de bagay ke w pa t menm sipoze fè. Ou vin antre tèt ou tankou nan yon seri de ran, tankou yon seri de ran sosyal, ou vin tankou, ou vin asosye tèt ou avèk yon seri de moun k ap fè yon pakèt vye bagay imoral, jis pou kapab rive kote ou wè lòt moun sa yo rive an. M te toujou tande yon pwovèb granmoun lontan yo te konn ap di, pito mize nan wout, men ou pote bon rezilta. So, sa se yon bagay ki toujou jwe dèyè tèt mwen. Malgre ke m toujou tande moun ap di, oh la la, pou dat sa, ou pa fè tèl bagay, ou pa fè tèl bagay, m toujou di m pa janm prese, non, m pa janm prese. Si w wè ke Bondye poko fè m genyen tèl bagay, Bondye poko ban m tèl bagay, ou pa bezwen okipe w de sa. Lè an poko rive. Men m pa janm twò prese. Ou menm pa twò prese pou mwen. E lè lè an tankou rive pou Bondye fè sa l ap fè an, e Bondye ap fè l. Ou menm se yon atitid konsa w ta sipoze genyen. Pa kite moun pressure w, pa kite moun tankou vin fè tèt ou cho, tankou depi w rive isit, tankou jis pou kapab montre ke e men m rive isit, men kisa m gentan fè, men kisa ke m gentan genyen. Pa fè anyen pou moun, ou p ap viv, ou p ap viv pou moun. Le moman ke dènye jou sa ta va rive, wè kanpe anfas mèt ou, se ou menm ki pral gen pou rann kont ansanm avèk mèt ou, ok? Paj rezo sosyo sa yo p ap la ankò. Zanmi sa yo p ap la ankò. Se ou menm sèl ki pral kanpe pou kont ou, pou kapab rann kont. So sa ke m ap di nan videyo sa a, konsèy. Mete ou menm ki ap viv nan moman sa la, m kwè ou menm ki gen Jezi nan lavi w, eseye wè si w te kapab antre pi fon. Paske mond lan vin nwa. I nwa, i nwa, i fè nwa deyò a. Oh, bagay yo tris avèk sa ke w ap gade, sa ke w ap wè ansanm avèk zye w. Yo tris deyò an, tankou santi tankou si w te kapab kache tèt ou, tankou yon kote pou te kapab jis sèvi Bondye. E sa ke tankou ke w ap gade, w ap tande tankou bagay yo tris, bagay pou ki ta va fò kriye. Bagay yo tris deyò. E ou menm ki poko genyen Jezi, chèche konnen kiyès ki rele Jezi an, tande, chèche gon relasyon. Pa relijyon non, relasyon. Paske lè Jezi retounen, li p ap vin chèche ni advantis, ni katolik, ni batis, ni pannkotis. L ap vin chèche moun ki te fè volonte Papa li. So, chèche genyen yon relasyon pèsonèl ansanm avèk Jezikri. Ok? Paske se pa, bagay yo pa pral vin pi dous non. Bagay yo pral vin pi di de jou an jou. So, se sa ke m te gen pou m te kapab pataje ansanm avèk ou jodi an. Pase yon trè bòn sware. Bondye beni w yon lòt fwa ankò.